Lè yon Ayisyen enplike nan yon krim an Repiblik Dominikèn, li pa an favè okenn Ayisyen k ap viv sou tè dominiken yo. Jounen jodi a gen yon Ayisyen ki goumen e masakre yon sejan lame an Repiblik Dominiken, nan kominote oubyen nan pwovens Elias Piña. Mentnan, se kisa ki ta lakoz Ayisyen sa bat sòlda sa yo? E ki konsekans sa ka genyen pou lòt Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn? Nou pral reponn a tout kesyon sa yo pou ou touswit. Enstale w byen pou w kapab gade videyo a jiska lafen pou w ka konn tout bagay. Gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout, sa depan de lè ke n ap gade videyo a. Jan ke mwen toujou fè l, mwen remèsye chak grenn moun ki deja abòne ansanm avèk chanèl la. E ou menm ki kwaze ansanm avèk nou pou premye fwa, m ap mande w silvouplè abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an de fason pou YouTube ka toujou avèti w chak fwa nou poste yon nouvèl videyo. San ke m pa ajoute anyen ankò, jan nou te di w nan kòmansman videyo a, gen yon sitwayen ayisyen ki goumen avèk yon sejan lame an Repiblik Dominikèn. Aksidan sa te pase nan zòn Elias Piña, tou prè fwontyè a. Selon sa medya an liy yo rapòte, sòlda ki te viktim yo, youn se Diohene Paniagua e lòt la se te sejan Majo Jose Miguel. Alò pa gen okenn detay prelimine ki bay rezon ki te lakoz batay sa. Men, tou de sòlda yo te blese grav e yo te transfere yo nan yon lopital piblik ki rele Rosa Duarte. Bon, se vre sa deja fèt e nou pa gen okenn kondanasyon nou ka fè de 2 Ayisyen sa, paske nou pa konnen rezon lit la. Men, se pa t janm sa okenn Ayisyen an Repiblik Dominikèn te swete pou rive. Lè se yon Ayisyen ki enplike, enpak la fèt sou tout Ayisyen an jeneral k ap viv an Repiblik Dominikèn. E lè sa Dominiken yo ap toujou panse yo gen rezon yo. Pou yo pa vle wè nou. Dèske yo deja pa vle wè nou, se Dominiken an k ap toujou gen rezon devan Ayisyen an. Si nou ta imajine kantite chaj ki deja sou do Ayisyen yo ki an Repiblik Dominikèn, mete sa sou li ankò, se vreman grav. Dominiken yo di se Ayisyen ki anpeche yo jwenn travay. Yo di fanm ayisyen yo fè twòp pitit nan lopital an Repiblik Dominikèn. Yo montre se sa ki lakoz lopital yo manke materyèl paske Ayisyen yo prèske fin itilize tout. Alò, jan de bagay sa yo pa ditou an favè Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn yo. Nou priye nou an gras, menm jan nou te kòmanse fè pridan, nan kontinye konsa. Paske antre konfli ak Dominiken yo se pwoblèm n ap miltipliye. An gwo se enfòmasyon sa nou te pote pou ou nan videyo sa. Pa bliye vizite lòt chanèl la pou kapab al gade videyo kote nou pale de Prezidan Luis Abinader avèk Jovenel Moïse. Nou te kontan pou nou te avè w sou chanèl sa. Nou kontan resevwa w. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk nou, pa neglije fè sa. Bye bye. Pou tout moun anpil lanmou pou chak grenn nan nou ki abòne sou chanèl sa. N ap tande vwa sa ankò nan yon pwochèn videyo. Se te vwa Ayisyen nan Sendomeng.